Avan pou m kòmanse, m ap di yon gran salitasyon ansanm avèk tout abòne mwen yo, e ou menm cheri doudou mon amour ki gen pou klike sou ti bouton abòne a kounya, mèsi. San nou menm, travay la pa t ap posib. Jodi a la, nou vini avèk yon lòt bagay, se pa de feyton nou vin pale. Nou vin pale w ke se konfime papa Obed mouri, ok? Yo touye papa Obed. Gen moun ki di ke se bandi ki antre touye l, bon nou pa konnen. Nou gen foto yo la, apre yon ti tan la, m pral gade pou m wè si m ka lage yo, ret branche. Ok cheri m yo. Yo vin jwenn papa Obed mouri anndan lakay li. Gen moun ki di yo tchake l ti moso pa ti moso, manti. Dilove Center TV di w manti, yo pa tchake l ti moso pa ti moso. Yo pa tchake l ti moso pa ti moso. Sa ki vin rive nan ka sa a, mwen menm m ka bay pwendevi pa m, panse ke Papa Obed te kòmanse bay kèk verite anvan Obed te ale nan prizon, nou tande l te di nan yon emisyon ke li te gen pou l chita pale ansanm avèk fanmi li, paske se pa li menm sèlman ki genyen ki pou pran desizyon. Ebyen medam e mesye jan n ap tande l la la, Obed te chita pale ansanm avèk manman l, ansanm avèk papa l, li rakonte yo tout sa k pase, bon finalman yo vin wè pitit yo sòti koupab, ok, pitit yo sòti koupab e yo pale ke fòk Obed pale, papa Obed di l ap tann pou Obed rive devan jistis, devan jij pou l al jije, pou l pale Obed, fòk Obed ka devwale tout verite paske yo kraze avni pitit li, pitit li, li peye lekòl pou li, mete lekòl byen chè, sesi lòt bò, avni pitit li kraze, fanmi l brize, yo kraze pitit li, se kòmsi yo te touye pitit li a, pa gen egzistans pitit li a ankò. Ebyen, medam e mesye, papa Obed te mande fòk Obed kapab bay moun ki te nan zak malonèt sal sa ansanm avèk li a. Ebyen, se sa ki fè ke yo gen lè antre kay papa Obed, y al touye Obed. Y al touye papa Obed, padon. Bon, jiska prezan pandan n ap pale a la, nou poko janm konnen kiyès ki touye l, kiyès ki touye l egzakteman, men se DCPJ ki gen pou al fè travay li, ok. Lè jij depi al fè konsta, y a pral konnen kisa ki pase egzakteman. Men papa Obed pa tchake ti moso pa ti moso, yo vin jwenn li ap bay san, li kouche sou kabann ap bay san. Nou genyen bon enfòmasyon, jan w wè m ap di w la la, nou gen moun k ap founi nou enfòmasyon sa a la, ok cheri m yo, m pa t janm di anyen nan koze sa paske m pa t vle pale bagay ke m pa konnen, ebyen fè mesaj la pase, ok, paske gen lòt bagay ki pral vini la, kote videyo papa Obed atè a, m te oblije pa t ka tann pou m te anonse nou sa, m pral pran videyo pou m lage pou nou, byen ke nou gen dwa pa ka wè l byen, m kapab fè yon ti chema bagay sou li, paske nou konnen YouTube pa jwe ansanm avèk bagay sa yo, ok. Ebyen medam e mesye, jan nou kapab konnen nan la, nou konnen se Obed ki te touye Evelyne Sincère. Bon, Obed di ke li pa konn Evelyne Sincère. Ou pa ka di ke ou pa konn Evelyne Sincère pandan se tan gen prèv cheri. Gen prèv tout bagay yo pwouve medam. Fèt atansyon lè n ap renmen avèk mesye yo. M pa di non men nan moman la bagay la cho. Fè yon ti poze silvouplè, rete lakay nou. M konnen nou kapab renmen fè ti afè nou, rete lakay nou, benyen, kouche, dòmi, ekri ansanm avèk mennaj la nan telefòn. Pa pran lari a paske lari a pyeje. Nou gen pou nou vini ansanm avèk sijè Sisi a pou ou tou, ke yo kidnape ansanm avèk yon pitit fi l, nou poko fin gen enfòmasyon de bòn sous. N ap pote l pou ou nan yon ti moman medam e mesye. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab jwenn enfòmasyon ki gen pou tonbe pita yo, epi tou al gade ti Sitaniz Orpheline pandan n ap fè pase a la paske nou menm nou pa fè tripotay, se feyton nou bay, nou gon bèl feyton ki rele Ti Sitaniz Orpheline ki sou dezyèm epizòd, twazyèm epizòd la ap soti demen si Dye ve, ebyen medam e mesye m ap anonse w al gade. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la medam e mesye pou plis enfòmasyon, n ap tounen talè pou plis enfòmasyon ok cheri m yo, bye!